Tit, Gen zanmi w ap pale avè yo, yo jis ap gade w, yo pa reponn. Ou santi yo prèske toufe ak pawòl ou. Ou panse se mechanste? Non. Dèfwa, se yon gwo chay k ap peze sou kè yo, yo pa gen fòs pou yo tande w. Gen lòt fwa tou, se bèl pwojè w yo ki fè yo prèske eklate. Lè w rakonte yo tout bèl bagay ou vle fè, yo sonje tout sa yo poko rive fè. Epi sa fè yo mal anndan yo. Pitit, tout moun pa ka pote pawòl ou. Pa kontinye pouse pawòl ou nan bouch moun ki pa ka di anyen. Pa bliye, gen bagay pou w kenbe nan kè w. Gen pwojè ki dwe grandi nan silans. Pafwa, silans se pi gwo pwoteksyon Bondye ba w pou w ka reyalize sa w gen nan tèt ou. Pitit, lè w pataje twòp, ou bay chans pou bèl bagay ou yo sabote. Gen moun ki renmen w wi, men yo pa gen kapasite pou selebre ak ou. Se pa rayi yo rayi w, se ke yo pa ka pote sa w pote a. Kenbe afè w nan kè w. Lè bon tan an rive, tout moun ap wè sa Bondye te mete nan ou. Pa fè vit pou bay tout moun pawòl, paske gen pawòl ki twò lou pou kèk moun. Sa w pa di, se sa ki pi an sekirite.